Kounye a m pral ba l yon bri. Pou m konn kot fanm nan ye. M renmen manzè, m damou manzè anpil wi. M pral bay manzè yon bri la wi. Kote m te pran nimewo a, li te ban m nimewo a la, m chache nimewo a. Ok, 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 ok. Ok. M voye konsa wi. Bonswa cheri, kòman w ye menm? Ou anfòm bebe? Ah cheri depi avansyè lè m kontre ansanm avè w la m santi m pa byen menm non, sa fè w konnen m pa byen. Ou konprann, m pa byen menm non depi lè m kontre ansanm avè w la cheri. Ou konprann? Menm dòmi m pa ka dòmi, menm manje m pa ka manje, ou konprann? Si w wè m fini sou pye, konnen e bagay sa ki fè m fini sou pye. Ou konprann? E bagay sa ki fè m fini sou pye, depi lè m pa tande, depi lè m kontre ansanm avè w la menm manje m pa ka manje. Cheri kijan pou ta fè jodi a la pou mwen avè w ta kontre? Ou konprann? M konnen la m voye l pou ou la, m wè w tou anliy cheri, m konnen m voye vòys sa pou ou, m konnen si w renmen pou mwen avè w pou lavi nou kontinye vre, m konnen w ap rive sou mwen koulye a la. Ou wè adrès kote m rete a, ou konprann? Ou wè adrès kote m ye a, ba w yon pye flè, bouke, ba w yon bouke flè, epi tou flè, flè amourez mwen an m te pare pou ou a, bò lakay la, ou konprann? Flè a lamourez la, ou konnen depi w wè flè lamourez la, ki pye flè lamourez ou a, Ou konprann, konnen e la m poze m ap tann ou cheri. Rive sou mwen koulye a. Dakò bebe, m ap tann ou la. Dakò cheri. Manzè te rive sou mwen la, kèt men. Te souye bouch mwen lè manzè vini pou pa konsa. Kèt. M di cheri, men amourez la yo fè. Flè m te pot prepare pou ou a ye. Kèt men. Oh telefòn mwen gen yon mesaj mwen limen. Ayayay. Bonswa cheri kòman w ye menm? Ou anfòm bebe? Ah cheri mwen pa anfòm non. M santi m pa byen menm non sa m pa byen. Ou konprann m pa byen menm non depi lè m kontre ansanm avè w la cheri. Menm dòmi m pa ka dòmi, menm manje m pa ka manje, ou konprann. Si w wè m fini sou pye, konnen e bagay sa ki fè m fini sou pye. Ou konprann? Bagay sa ki fè m fini sou pye. Depi lè m pa depi lè m kontre ansanm avè w la, menm manje m pa ka manje. Cheri, kijan w ta fè jodi a la pou mwen avè w ta kontre? Ou konprann? M konnen la m voye l pou w la, m voye l tou anliy cheri, m konnen w te wè sa pou m konnen si w renmen. Pou mwen avè w, pou lavi nou kontinye, mwen konnen w ap rive sou mwen koulye a la. Ou wè adrès kote m rete a, ou konprann? Ou wè adrès kote m ye a, ba w yon pye flè bouke, ba w yon bouke flè, epi tou flè, flè amourez mwen an m te pare pou ou a, bò lakay la, ou konprann? Flè a lamourez la, ou konnen depi w wè flè lamourez la, Ti pye flè lamourez ou a, ou konprann, konnen e la m poze m ap tann ou cheri. Rive sou mwen koulye a. Dakò bebe, m ap tann ou la. Dakò cheri. Oh Jezi, ti gason genlè renmen m tout bon vre mesye. M ap gade m wè si papi m ap dòmi. Papi? Papi? Miguel ap dòmi. Bon Nato cheri kòman w ye? Mwen anfòm e ou menm? Se sa lontan m tap chache w la wi. E vre? Paske gen kèk bagay m te bezwen eksplike w konnen antanke yon meyè ami pa ka gen sekrè youn pou lòt. M gen kèk jou m pa wè w. Sa gen sekrè m te tou dènyeman. So pandan m te lakay la m ap pran yon ti bwason tout bagay sa yo. Epi kouzin mwen an parèt. Epi kisa k vin pase? Nou chita nou kòmanse ap pale byen pwòp tout bagay sa yo epi san rann kont li gade vè a devan m epi pran bwason pran bwason a li toke tèt. Ou konnen m sezi bagay sa. Kisa w di m la? Jan w tande a, m sezi. Men bagay sa, frè m nan te vin wè kèk aksyon ladan l. Men m pa esplike l li jan m te esplike l la paske w konnen, m pa lakay manman m ni papa m. Li toke tèt ou? Toke tèt mwen kareman, m sezi. Se pou m di bagay sa fò m te di w li kanmenm. Èske w remake yo konn ou gen kòb la? Bon, pa gen moun ki konnen. M poko janm di yo sa. Paske w konnen dènyeman m te mande w. Sou bagay sa ap fè m panse anpil. M poko janm esplike moun anyen de sa. Sa di anpil. Non, non, bagay sa m fè. Ou pa yon bebe pou y ap toke tèt ou. Se pa yo, yon sèl. Tonton pa konnen. Si m te ka, si m ta di tonton m sa. Kouzin nan k toke tèt ou? Si m di tonton m nan sa p ap bon. Paske w konnen. Oh. Sa k pase menm? Li genlè ban m move adrès paske li di m bon flè woz, men yon flè woz. Kounye a m ap mache, m ap chache pou m wè ki kote m ap jwenn li. Omwen. Se swiv w ap swiv kòman bagay yo ye, epi w ap panse kisa w pral fè ak kòb la. Pa dekouraje lè kouzin nan ap domine w. Pa bezwen twò panse paske ou santi ak sa k nan men w lan, w ap mennen yon bon vi. Ok, m konprann sa w vle di a. Depi w pa panse pou gaspiye l. An palan de sa, m te vle fè yon jès avè w, m pa konn si sa ap deranje w. Wi. Li ka jwe avèk sa toujou? Wi, ok, mèsi. Pa di m ou gentan kòmanse fonksyone ansanm avèk kòb la? Non, sa se bagay, kòmanse debouye m mete kèk frechè sou mwen, ou konprann? Ou gaspiye kòb la non, Tony. Non, pa bezwen enkyete w. M te kontan wè w. Babay. M ta swete w panse ak tout sa m di w yo. Pa gen pwoblèm, cheri. Dakò. Mèsi o. Talè a m al kot zanmi m nan, m al di l kòman m bezwen yon ti kòb, li imilye m. Li t ap di m konsa, o e pou zanmi m nan ki gen anvlòp kòb la poukisa m pa di l sa. Men l pa menm tann mwen mande l menm non, li ban mwen. Aa! Lè yon moun gon sèl zanmi vre nan lavi a, l pa bon non. Bonswa cheri, kòman w ye? Mwen byen, bon kòman w ye menm? Ah m anfòm wi, sa k fè la? Depi lè m avè w sou kontri a la, menm manje m pa manje, m ap panse ansanm avè w. Ou konprann, atann m voye mesaj la pou ou, konsa, m voye l pou ou konsa, m tou wè w anliy. Koulye a m di konsa, m gen kote m ye pou w ka vin jwenn mwen. Ou konprann? Depi lè m pa wè w la, m santi m pa byen. Ou konprann? E sa k fè m voye mesaj la pou ou a, pou w te ka rive sou mwen, ou konprann? Se vre? Wi. Ah, byen, ok, pa gen pwoblèm. M soti la, pa ban m kote m fè, paske m te nan salon, epi m wè yon mesaj la, epi m arive vin kote w. Ou konnen granmoun, kòman m lè. Maud! Maud! Maud, wi! Bon, men m bay Maud 3 kout rèl, m pa tande vwa Maud. M pa tande okenn mouvman. Bon, Maud genlè nan al kote ti gason an, l te di m li nan renmen avèk on patnè. Li genlè al kote li. M panse l nan kay la, men m ap rele l, m ba li 3 kout rèl, bon m pa tande l. M pa konn si Edwa la. Te m eseye rele Edwa. Edwa! Edwa wi! Bon, men m ba Edwa 2 kout rèl, m pa tande l. Edwa genlè al travay oubyen l al bouske kèk bagay. Bon, m pa konn si ti piti a la. Tony! Tony! Ou konnen granmoun sa yo kòman yo ye, ou konprann, ou konn kijan granmoun sa yo ye, ou konprann, ou konnen ou gen vi pa w, granmoun sa yo gen vi pa yo cheri, ou konprann. Wi, men m pap. Ou ka fè yon ti chita tou, ou konprann. Men m pap tèlman rete paske papi m pa konn kote m fè. Ou konprann, granmoun nan ou ka lè ou ka bay nenpòt manti, ou konprann, ou ka bay nenpòt manti pou fistrè mwen, ou ka fè yon ti chita tou bebe. Ebyen ok, men sèlman ke pi sa m pa renmen jan w mete l la paske. Men cheri, m pa gen pwoblèm. Tout, depi jodi a la, tout lòd ou kòmanse pase m koulye a la e sou kont ou m ye. Ou ka fè yon ti chita cheri. Men m pap tèlman rete m ap fè yon ti chita. Pa gen, koulye a tout lòd ou pase m, koulye a mwen m sou kont ou, ou konprann, e sou kont ou, tout sa ou di m fè m ap fè yo cheri, ou konprann, m sou kont ou. Se vre? Wi, m sou kont ou koulye a la, tout sa ou vle di m fè m ap fè yo. Ou konprann? Tony! Tony! È ti tonton, men mwen. Oh, vin pale w non Tony, m gen bezwen prezans ou la wi pam. Men mwen. Ebyen, chita non. Bon, monchè Tony, m ap rele Maud la, m pa gen kontwòl Maud. M rele Edouard, m pa gen kontwòl Edouard. Bon, ou pa gen kontwòl Maud menm la menm? Non, m pa wè Maud la. Ki kote l fè? M pa konn ki bò l ale non. Bon, m pa gen kontwòl Maud. Maud t ap pale m de yon patnè ke li renmen. Monchè, genlè de ti gason an. Maud genlè ale wi la. Ou se ti neve m se ti frè, sa m pa ka kache di w li. Se sa k fè m mande w si w pa gen kontwòl Maud nan lè la. Paske m rele Maud m pa tande, m rele Edouard m pa tande pèsonn. La se ou ti neve m. M panse ke w ka gen kontwòl Maud. Men apre sa menm, kòman jounen an te pou ou pandan semèn m pa t janm tande w lan? M pa manje menm cheri, ou konprann, m pa manje menm, ou konprann. Poukisa w pa manje? Tèlman m ap panse avè w cheri, ou konprann. Se vre? Yeah, ou konprann, ou konn e konsa l ye, ou konprann, depi lè m jwenn ou an, menm moun lakay mwen gen pwoblèm ansanm avè m, yo di m chak manje ou ban mwen, yo wè m pa ka manje, jis menm yo di y ap e lopital y ap mennen m, apitou mwen menm ki konn kisa m ap sibi de ou depi lè m kontan ansanm avè w la cheri, ou konprann. Men apre sa, boutèy sa menm vire tounen li nan men w, men m pa konprann. Boutèy sa pa anyen cheri, ou konprann, se yon remèd li ye, ou konprann, se yon remèd li ye, li pa anyen cheri, ou konprann, se yon remèd li ye. Non, paske pa m se yon moun legliz, men m pa renmen boutèy sa ki nan men w nan. Non cheri, apre jodi a m p ap mache avè l ankò, ou konprann. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M p ap mache avè l apre jodi a menm, apre sa tout jou m pa t wè w, kòman w ye menm? Mwen anfòm ak Jezi. Ou bèl wi cheri. Sa k fè w bèl konsa? Sa k fè w bèl konsa menm? Pa bèl. E vre? Ebyen m pral fè w plis ki pi bèl pase papa w. Ok, m te pote yon kado pou ou wi cheri. Ou konprann, m te pote yon kado pou ou cheri. Bon tonton m pa konnen non, paske mwen m te nan lari. Avèk tou m pa tèlman alèz avèk moun nan kay la non. Bon, pou mwen menm, m t ap fè yon ti dòmi la. Maud te la, lè Maud fann sou mwen, m pa konnen. M bay Maud nenpòt 3 kout rèl, m pa m tande Maud reponn. Ou se ti neve m, m oblije mande w si w pa gen kontwòl Maud mwen. Menm avè l nou pa alèz. Oubyen tou, telefòn nan nan men w, tcheke pou w wè si w pa jwenn li. Se Edouard li menm, ou pa gen kontwòl Edouard tou? Non, m pa wè Edouard. M rele, m bay Edouard 2 kout rèl, mwen kwè m pa tande l reponn. Kòm Maud t ap esplike m, gon yon zanmi ke l renmen, yon ti patnè, Maud al nan ti gason. Pa anyen non. Sa se istwa ki gen avwa avè l. Kwè, depi w wè w pa, m pa wè Maud, ou pa gen kontwòl Maud. L al nan pran plèzi. Se sa l ye wi. L al nan pran plèzi, li ensiye pou l bay tèt chaje, epi talè w ap tande gon vakans 9 mwa ki tonbe.